Ah, sòti m sòti la, wi. Wi, sa m ta pral mande w la, wi. M wè w trè bèl, wi. Epi, bezwen m t ap bezwen pou n te fè yon ti pale, m pa konnen si w ap disponib pou n ta fè yon ti pale anvan w sòti. Nou mèt pale, ou konnen se tan m toujou. Ah, ok. Brèf, nou p ap pèdi tan, m ap tou pase a laksyon. Monchè, m te bezwen m te fè yon ti pale ansanm avè w an favè de Nidou, de konpòteman l nan kay la. M pa konnen èske se tan ke ou pa genyen ou menm la pou ta voye je sou li e ki koz Nidou vle pran pòz, m te kapab di pran pòz granmoun li. Paske avan yè m rele Nidou, e m ap pale ansanm avè l epi m kesyone l sou afè bagay lekòl, piske tankou la m wè l parèt pa l nan kay la, bagay sa yo, epi m ap pale ansanm avè l. Se pou byen di w, Nidou ban m yon nouvèl, an verite mwen m sezi. Kòman sa? Bon, ou wè premye moun ki ta sipoze di m pawòl sa se ou menm. Ò, men se mwen menm w ap mande kòman, pa vre? Non, paske m pa konprann, paske pou Midou, m toujou pale ansanm avè l, bon, kòm m konnen a prèske m wè l pa gen tan nan kay la, m pa konn kote l ap mache konsa, li prèske pa gen tan nan kay la, men li pa janm di m anyen. Bon, e malgre m konnen w avè l pale, se sekrè w ap fè m vrèman, men m ap deside m se ke. Se ke Midou vini avèk yon pawòl otrefwa, paske m wè l pa l nan kay la, m al pale ansanm avè l. Li fè m konnen ke li gen yon ti patnè k ap pale ansanm avè l, ki fenk ap pale ansanm avè l. Lè m kesyone l kiyès, ki jan de moun, konbyen tan moun nan gen l ap pale ansanm avè l, bagay sa yo. Li fè m konnen li fenk ap pale ansanm avè l. Ò, Midou gentan fè m konnen ke li renmen ti gason. E nòmalman, mwen menm, mwen sa ke m vle di w, ou la, ou se gran sè l. Ou se gran sè l, m panse ke ou la pou voye je sou li tou. Konprann? Nòmalman, ou ta sipoze pale ansanm avè l, fè l wè dè rezon. Konprann? Paske Midou pa gen yon laj tankou la pou l reflechi, pou l konprann byen, pou l konprann mal. Se ou menm la ki pi gran, e mwen menm tou. Si m la tankou la, gen kèk bagay se mwen menm k ap eklèsi w la nan li. Konprann? Nòmalman tou, ou menm ou, li pi piti, fòk ou ta voye je sou li. Konprann? Gen kèk bagay se ou menm ki sitou bay menaj, esplike l kò kisa vi menaj la genyen ladan. Konprann? Mwen m pa gen tan, si m gen tan, mwen m t ap fè travay la, men si se ou menm ki gen tan, m panse ke fòk ou jere sa pou mwen. Konprann? Freo, m pa ka di w anyen nan sa. Paske Midou pa janm di m yon bagay konsa. Ni li pa janm pale m kòmsi li gen yon ti gason li menm konn mete l kanpe. Midou pa janm di m bagay konsa. Toutotan m ap pale ansanm avè l, Midou pa janm di m sa. Bon, lè w di m sa la, m vrèman etone. Mwen se son fèk w ap fè sou mwen la. Ou pa janm di m bagay konsa. Bon, mwen sa ke m te vin di w, m panse ke w a pale ansanm avè l, fè l konprann kèk bagay. Bay bon, m deplase, m pa konnen. Ebyen ok freo, m pral sòti talè, n ap wè lè m vini. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Ok. Sa vle di, Midou ap regle tout bon bagay sa yo, li pa janm di m anyen, pandansetan l konnen se mwen ki pou kouri dèyè l. M ap tou al kote l anlè avan m sòti paske m wè lè a poko rive sou mwen. M ap tou al kote l. Wouyy, tèt chaje. Menm tan m pa gen. Ti gason an tèlman pran ide m. Menm tan m pa gen pou m ta fè sa. Wouyy. Ayayay. Antre. Oh, ou bèl osi. Oh, mèsi bebe. Kòman w ye? Mwen byen. Bon, sa m jwenn nan chanm mwen an, m pa konn sa l ye. Pou mwen wi, sis. Kòman w fè mete mòd ti bout bagay sa? Ah! M pa konprann m pa mete l ankò sis. E kijan l fè rive nan chanm nan tou? Eh, boule m ta pral boule l, m ka bliye l. Ou sur se boule w ta pral boule l? Sa m santi l tou nèf e fèk achte. Non, m gentan wè ou pa t ap dakò pou mete l, m jis. Pa ban m manti. Pou m ta ba w manti pou sa la. Genlè fo m pral lage l ankò paske m p ap ka pran konba ansanm avè w non. Ah, ann kite sa non sis. Sòti m pral sòti. M pa nan de sa, m gen yon ti bagay m pral di w. Sorry. M pare sis. Vini non. Chita, chita. Kouman w pede pase pou isit la chita? Non, sòti m pa pral sòti epi m di p ap pase la non piske m gen bagay nan chanm nan epi m di m ap pase kote w. An bon, tande non. Ok, pou m kòmanse, m pap di w anpil pawòl non paske m santi se petèt, m pa fè w pè non. M pa kwè se pa w pè m paske m toujou pale ansanm avè w, m panse se pa fè w pè m. Petèt se di w pap di m menm. Ok, bon, freròt di m konsa, swa on dizan w gon ti gason k ap koze ansanm avè w oubyen nou de pa, m pa konnen paske nan moman m t ap pale ansanm avè l, m te byen tande sa paske sa te vrèman etone m, paske m panse se mwen menm ki t ap okouran avan. Bon, mwen menm, pou tèt pa m, swadizan si w te gentan renmen oubyen w potko renmen, m ta kè konseye w pou kanpe sou sa w ap fè a. Men sis, ki fè w ap di sa? Fò ka gen yon bagay nan sa, men fò ka wè tou, m pa alèz ansanm avè w nan kay la menm ditou. Jan nou te ye a, nou pa konsa ankò. Ou prèske pa pale ansanm avè m. Pa gen anyen ki chanje. Tou senpleman, ou pa gen tan. Petèt se ti gason an vrèman ki fè w pa gen tan pou nou pale. Wè, se ti gason an petèt ki pran tout tan w. Paske m toujou wè w ra nan kay la. Se pa vre sis. Wi? Wi. Si w pa wè m nan defwa, se paske m nan chanm mwen, ou pa pase m vizit nan chanm nan. M toujou fè sa. Defwa m al li leson yo tou, fò m revize leson yo. Se sa, men m pa. Ok. Men konsèy m ka ba ou tou, dèfwa, se nan lari kanpe w ap pale a ti jennonm nan, m ta konseye w mennen l lakay lan pou mwen m avèk frero pou nou konn sa n ap fè. Oh, bon sis, bon m pa ansanm avè l. Si m te ansanm ak moun nan ankò, omwen m te ka mennen l la. Dayè se kontize l ap kontize m, m pa wè rezon m al mennen l la non. Men kòm se kontize l ap kontize w, grenn konsèy ke m ka ba ou k ap bon pou ou tou, pa kanpe nan lari ansanm avè l ap pale. Ok sis, m dakò a sa w di m nan. Ebyen m p ap rete non, e sòti m ta pral sòti, m fè manje, w a pase pou al manje. Ok sis, mèsi. Ebyen ok, m sòti wi. Dakò, pridan nan lari an. Men dakò bby, mèsi. Dakò. Hey! Bagay la rèd pou mwen. Hey, depi wè Faby konnen bagay sa la. Men kòman freo ye konsa menm? Sa l te bezwen di Faby sa? Si m t ap di sa, m pa t ap gentan di sa, bon mwen ki mèt koze m. Pou m di l yon bagay, se sipoze li ta di sa, pou l di dat. Ah! Antouka, jan l vini m ap pran l. M pa gen anpil pou pale anpil. Franchman, ti gason an fè m konn sa k rele lanmou, sa k rele renmen. Waw! M santi m ap viv. Kèt! Sa k pase m la mesye? Men m kite Silia chita, m al regle afè m. Jan m konnen Silia pa piti, he he, m nan zen ak Silia. Silia pral pral detripe m, Silia pral mal pase avè m. Paske jan m konnen Silia pa jwe mesye, he he, m nan zen ak Silia. Mezanmi fò m al chèche jan pou m pale ak Silia. Paske zanmi nou an pa ka kraze konsa san ke nou pa antann sa. Ay jan m konnen Silia pale anpil, ay pede pale nan tèt mwen, li va di m mal fè, e m konnen m mal fè. Fò m jere sa kanmenm. Ok, tèt chaje. Mwen jere sa.